Jiskaske Catherine rive fè sa ki inevitab la. Li kouche a Stanley. Bon, nòmalman, sa pa ta sipoze pwoblèm. Bonjou, bonswa tout moun. M espere nou anfòm. Jodi a m vin rakonte nou istwa Stanley, oubyen jan moun ki rekonèt li konn rele l, Nèg mouchwa a. Stanley se yon jèn gason ki gen 26 an. Pou m byen di n, misye se yon ti blòdè. Yon nèg ki toujou sou tcheke fanm, depi nèg sa wè fanm li pa konn kote pou l met kò l. Nou ka ap mande tèt nou ki kote non nèg mouchwa sa sòti. Ebyen, zanmi misye te ba l non sa senpleman paske misye toujou gen yon mouchwa dèyè pòch li. E depi l ap pare pou l rive sou yon fanm, li gen abitid retire mouchwa sa epi pase l nan figi l. Rive yon epòk, lè moun yo tèlman wè Stanley se bote l ap bote fanm tout kote, gen yon rimè ki sòti kote moun ap di ta sanble se yon pwen misye t al pran. E pwen sila chita nan mouchwa li toujou ap siye vizaj li avè l la. E kòm konsekans, fi ki tande pale de sa yo, tou eseye retire kò yo sou Stanley. Depi misye vin eseye pale avè yo, yo repouse l. Men pou sa ki pa t konnen yo, a, Stanley kontinye fè tèt yo cho. Men, tout rimè sa yo pa t janm anpeche Stanley kontinye fè djòlè lè l ap eksplike jan l jènjan. Li konnen l gen afè l anba men l, li pa kyè. Ebyen, yon lè pandan li kanpe ap pale a detwa zanmi, vin gen Catherine k ap pase. Catherine ki se yon jèn sè legliz ke moun nan zòn nan respekte, ki pa nan afè moun ditou, gras a tanperaman l, pa t janm gen anpil gason nan katye a ki vin eseye koze avè l, e sa k te rive apwoche yo, yo te kouri retire tèt yo paske Catherine li menm li pa gen tan pou l jwe. Ebyen, zanmi Stanley yo annik wè madmwazèl lan k ap pase, yo di Stanley si se tout bon li jènjan, se pou l fè yo wè li renmen a sè legliz lan. Stanley pa menm ezite, li deplase, e kòm dabitid li sòti mouchwa l, li pase l nan figi l. Stanley rive akote Catherine, li kòmanse ap pale avè l, men Catherine pa sanble twò enterese. Li menm ri Stanley, epi l vire do l ale. Stanley tounen kot nèg yo, tout ap ri. Yo di misye, pa gen bagay pwen la ankò. Stanley vekse, li di nèg yo ba l kèk jou epi l ap montre yo li renmen a ti dam lan vre. Pandan plizyè jou, Stanley pran tout tan l pou l ap veye Catherine. Lè l ap sòti, misye la. Lè l ap rantre, misye la pi rèd. E misye pa janm rate yon okazyon pou l pataje detwa ti pawòl a Catherine. Sa te sèlman pran kèk jou pou sa tounen yon abitid. Catherine kòmanse ap pran tan l pou l tande sa Stanley ap di, l ap ri lè misye bay blag, bagay yo kòmanse chanje. Men, rimè sou Stanley yo ta pral rive nan zòrèy Catherine, e depi lè sa, li tou kòmanse ap retire kò l sou Stanley. Lè l wè misye, li met tèt li lòt bò, li pa salye l ankò. Depi misye ap mache bò kote l, li menm li mache byen vit. Yon jou, Stanley debake lakay Catherine, epi l tonbe kriye. L ap mande Catherine ba l yon chans, li deklare lanmou l pou Catherine, e menm di se premye fwa yon moun fè l santi l nan po l konsa. Emosyon anvayi Catherine. Li di tèt li, gen dwa Stanley pa yon move moun vre, se move konsèy ki fè l aji jan l abitye aji a. Bon, kounya, Catherine poze kesyon nou tout ap tann nan. Li mande Stanley èske se vre li t al pran pwen kay ougan. Stanley pa bay manti, li di se vre. Men li sèmante depi lè l kòmanse pale a Catherine nan, li bay bagay sa yo vag. Catherine kwè l. Men, Catherine fè l konnen l ap aksepte renmen avè l akondisyon misye mache legliz avè l. San ezite, Stanley aksepte. Pandan plizyè jou, tout moun kòmanse ap remake gwo chanjman lakay Stanley. Li pa plede ret nan gwoup zanmi, li pa plede al nan pwogram, Stanley al legliz, Stanley chanje konplètman. Tout tan Stanley, li pase la Catherine. Kounya, si w ap chache Stanley, se lakay Catherine w ap jwenn li. Swa k ap priye, oubyen k ap li Labib. Catherine santi l ap fè yon bagay ki bon. Li di tèt li l ap sove nanm Stanley. Men, akoz pwoksimite ki vin gen ant de moun yo, Catherine kòmanse ap vrèman tonbe pou Stanley. Catherine damou fou. Li vle pou Stanley avè l tout tan, jiskaske Catherine rive fè sa ki inevitab la. Li kouche a Stanley. Bon, nòmalman, sa pa ta sipoze pwoblèm. Men, gen yon bagay fòk nou raple n, sèke se pa tout vagabon k ap ka sove. Stanley pran tout moun nan may. Tout tan sa li pran an, tout mache legliz, tout kriye, tout priye, tout sa yo se te taktik Stanley pou l ka genyen paryaj li te fè ak zanmi l yo, epi pwouve yo ke pa gen anyen ki pi wo, ni ke nivo jènjan l, ni ki nivo pwen li pran. Malerezman. Zanmi m yo, se pa tout moun ki ka chanje tande, paske se pa tout moun ki vle chanje tout bon.